Salut guys, kòman nou ye? Nou konnen l deja, non pa m se Miss Herbin Chipiro ki lakay ou ankò yon fwa maten an. Mesaj sa mwen vle pataje l avèk nou, sitou pou yon seri de zanmi nou konnen ke deyò a chaje fo zanmi ke nou menm dèfwa nou pran yo pou zanmi nou epoutan se ènmi degize nou yo ye. Mwen vle pataje mesaj sa avè nou pou nou ka pran san nou, pran le swen pou nou tande chak mo ke Pastè Malory pral repete nan mesaj sa. Nou konnen ke nou chak pran echèk nan zanmi. Se youn nan fason ke pou nou aprann konnen ki tip de zanmi ke n ap foure nan vi nou e moun ki anfas nou an kòman nou pral degize moun sa, ok, kòman nou pral dekouvri moun sa si se zanmi nou e prekosyon pou nou pran avèk jan de zanmi sa yo ki se fake zanmi. Sa vle di, m ap ankouraje nou pran le swen pou nou tande mesaj sa e si w poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt. Bonne audition. Bondye beni w. Dakò babay. Anndan legliz. Legliz, e pa moun k ap griyen dan avè w la non ki zanmi w. Pafwa nou panse se moun k ap griyen dan avè nou, se moun k ap manje avè nou. E pa vre non. Se sa ke nan priyè w, se pou di Bondye, pa kite m pran zanmi m pou ènmi m, pa kite m pran ènmi m pou zanmi m. Gade gen moun k anndan kòsaj ou, se yon veritab ènmi li ye. Gen moun, ah, e sa ke Bondye ap mete yo deyò tou. Gen de moun ki nan sen w, Bondye ap choute l deyò. Paske l pa t sensè, paske l pa t onèt. Pa konprann ke zanmi w se moun k ap ba la. Gen de fwa, legliz, pi gwo mechan an, se moun ki nan sen w. Pi gwo mechan an, se moun ki konn dosye a. Pi gwo trèt la, si pou ènmi an jwenn ou, se yon zanmi k pou bay ou. Oh, alelouya. Gen de gè k ap fèt. Legliz, gen de fwa ou nan nich gè. Ou pa konn sa, wi. Gen de fwa ou pa konn ou chita, epi akote moun nan, fò ou konn soti, epi tout ènmi w konn dosye a, wi. Ou menm ou konprann? Oh, c'est mon amie. She is my friend. She loves me. An l renmen w. An se sa k renmen w lan. Moun depi w pa la k sou do w. Moun k ap rele moun Connecticut, rele moun New Jersey, rele moun Boston, rele moun Canada, pale w mal. Se sa k zanmi w lan. This is my friend. Egare. M ba w ti dlo pou zanmi sa. Egare kannannan. Gen moun ou ka ye devan l zanmi w. Kite l vire dèyè w pou wè. Li li batistè w. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, malgré cela, je serais plein de confiance. Legliz, ou wè lè w fè Bondye konfyans, te m fini. Gen plizyè bagay konfyans fè, m espere m ta ka wè menm de avan maten pou m fini. Lè w fè Bondye konfyans, ou pa nenpòt moun. Youn nan bagay m wè lè w fè Bondye konfyans li fè, konfyans fè m jwenn kalm mwen. Konfyans fè w rete trankil. Konfyans ban m kalm mwen, li ban m kyetid despri m ke m te pèdi a. Ou wè lè w fè Bondye konfyans, nouvèl y ap vini. Men konfyans m fè Bondye a, p ap kite m sote. P ap kite m ebranle. Paske mwen fè Bondye konfyans. E pa pou yo te di moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, yo kapab pa janm delivrans. Konfyans fè w ret trankil. E m vin di w maten an, ret trankil. Ou ta di lè vag yo monte, loraj gwonde, wa pase avè m anlè byen wo. Amen. Papa m. Li se pa lòt moun non. Papa m. E pa tonton m nan non. Papa m. Se pa bòpè m nan. E pa kouzen m nan. Papa m gen kontwòl. Amen. Sou tanpèt yo. Amen. M ap ret trankil. Ayayay. Konnen l an chaj. Legliz. Legliz. Lè w fè Bondye konfyans, ou gade kalm ou devan sikonstans yo. Ou pa fou tankou moun ki pa gen esperans. Izrayèl te nan traka, Devan lamè wouj, Izrayèl ap plenyen, y ap mimire, epi gon Egzòd 14, 14 ki pral parèt. Amen. Li va di, Letènèl konbatra pou vou. Gen moun ki dakò sa la, hein? Et vous, vous garderez le silence. Lè w fè l konfyans, ou pa pale anpil. Ou pa eksplike moun afè w. Gen de zenyèz k antre sou ou, se afè w li bezwen konnen. Amen. Gen moun ki pran pòz zanmi w, k ap bat vant ou, se afè w l konnen. Gen moun ki byen avè w, se paske li se zanmi ènmi w. Yo voye l vin ranmase sa k gen lakay ou. Lè w fè l konfyans, gen dosye w genyen, ou pa rakonte tout moun li. Gen dosye w genyen, se dosye ou menm ak Bondye. Mank de konfyans fè nou pale anpil. Mank de konfyans fè nou rakonte ènmi nou zafè nou. Amen.